Hello guys, kòman nou ye? So, jodi a se mon anniversaire. Jodi a se fèt mwen, today is my birthday. So, m te gen ide a kèk jou pou m te fè videyo a. So, mwen pa t gen tan pou m te fè l. Jodi a m di poukwa pa m pa fè videyo a paske pandan maten an la m gen yon ti tan. M di ban m fè ti videyo. Kòm ou gentan wè deskripsyon videyo a, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou kote ke mwen pral pale w un petit peu de Sendomeng. Si ou ta renmen vin viv Sendomeng osinon si ou pa viv Sendomeng, ou gen fanmi ou ka viv Sendomeng, gen anpil bagay petèt yo gen dwa pa, si yo ta di w yo osinon yo di w yo ou pa kwè yo. So jodi a mwen vin pale w un petit peu de Sendomeng si ou ta renmen vin viv ladan l kòman bagay yo ye etc. Avan menm ke m antre nan videyo a, mwen pap bliye pou m di 10,000 mèsi ansanm avèk chak grenn abòne ki sou paj mwen an. Mil mil mèsi paske ou deja fè pati team sa. E an plis, mwen pap bliye pou m di mèsi avèk tout moun ki toujou kòmante, ki toujou like. Anpil love pou nou, anpil love pou nou, anpil love. San pèdi tan, n ap rantre nan videyo a. Kòm ou deja wè deskripsyon videyo a, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou kote ke mwen pral pale w de Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn se yon peyi e mwen menm pèsonèlman m te toujou anvi vizite. Poukisa? Paske lè m te Ayiti, gen anpil moun ki toujou ap di Sendomeng pa gen pousyè, Sendomeng sesi, Sendomeng pa sela, Sendomeng sela. So m te toujou gen anvi pou m vizite Repiblik Dominikèn. Menm jan tou m gen anvi pou m vizite Etazini, m gen anvi pou m vizite Brezil, m gen anvi pou m vizite Chili, paske lè m ap tande kòman bagay yo ye, so m ta renmen wè. So, se nan kontèks sa a mwen te chwazi rantre Sendomeng, e se youn nan rezon ki fè ke mwen kapab pale w un petit peu de Sendomeng. So yes, Sendomeng se yon trè bon peyi, oparavan li te gen plis aksè pou les Haïtiens men de nos jours bagay yo pa jan ke nou panse yo e bagay yo pa menm jan yo te ye avan. Pa egzanp, banm pale avan pou mesye yo. Pou gason Sendomeng gen plis posibilite si gason an li menm li pa paresseux. Poukisa m di paresseux? Paske lè w fèk vini nan yon peyi ou pa pale espanyòl, ou pa etidye anyen Ayiti, ou deja konnen kòman bagay yo ap ye. So, rezon ki fè anpil moun pa konnen, lè ou gen fanmi w ki rantre Sendomeng, lè ou wè l pa ka voye ba ou, se pa fòt li. Sendomeng pa ofri menm bagay ke l te konn ofri avan. Ban m pale pou mesye yo avan. Lè mesye yo vin isit la, yo gen plis posiblite, jan m sot di toutalè la, si yo pa parese. Nan ki kontèks? Paske isit la, yo plis bay Ayisyen, osea, gason yo plis jwenn aksè pou yo travay nan konstriksyon. M panse ke nou tout konn sa konstriksyon an ye. Se leve blòk, se brase mòtye, leve sak siman, eksetera. So, gason ki plis fè ti kòb nan domèn sa, se gason, se, m panse ke se 3 moun. Sa yo rele kapintè la, ansanm avèk ferayè a, moun ki ap mare fè yo, ansanm avèk moun ki ap, kòman se llama? M bliye kòman lòt moun yo rele, so se 2 moun sa yo, bon m kapab di se 2 moun sa yo ki plis fè kòb. Paske moun ki ap leve blòk, moun ki ap bagay mòtye, moun sa yo rele yo adjudante. Moun sa yo se yo èd yo bay, so moun sa yo yo pa peye yo anpil kòb. Bon, nan. Yes, moun sa yo, yo rele yo adjudante. Adjudante a kisa l fè? Li ede moun nan, osea moun sa yo, li ede carpintero, li ede moun ki fè, ki mare fè yo. So, se moun sa yo ki fè plis kòb. Lè m di plis kòb la, konbyen kòb konsa? Pa bokou. Moun yo plis peye nan, yo plis peye a, li rele moun ki mare fè yo. Moun ki mare fè yo, konbyen kòb yo peye yo? Sa pral depan. Genyen, si yo nan travay la lontan, yo peye yo 1000 peso ki egal avèk 20 dola ameriken. Genyen tou, si yo fèk vini, yo peye yo a 700 peso, 600 peso, sa pral depan de si moun nan se yon apranti osinon li fèk vini sot Ayiti, li pa konn bagay yo, yo peye li konsa. Lè m di 600 peso a, se, je crois que se 11 dola ameriken. Lè yo peye w 700 peso a, se 12 dola ameriken, c'est ce que je crois. Wi, 12 dola ameriken. 700, 800, 900, 1000. Non. Lè yo peye w 700 peso a, se, je crois que se, se ke m bliye kòb Ayiti a. So, wi, se nan espas sa yo. Se 12 dola ameriken, osinon 13 dola ameriken nan espas sa yo ke yo peye moun yo. Paske isit la, 1 dola egal avèk 50 peso. 2 dola egal avèk 100 peso. So, 100 peso a, se kòmsi se 100 goud ou te gen Ayiti a. 50 peso a, se kòmsi se 50 goud ou te gen Ayiti a. Sof ke lè w ap voye l Ayiti, li plis kòb paske kòb Ayiti a pa gran. Imagine toi, moun nan travay pa egzanp 12 000 peso ki egal avèk 220 dola ameriken. 220 dola ameriken an, fòk moun nan peye kay, fòk moun nan peye kouran, e fòk moun nan peye wifi, si l gen wi, si l pran wifi nan sans ke yo ba li wifi sou telefòn li, fòk li peye l. Pa egzanp, ban m mete entèval moun sa l ap peye 140 dola ameriken pou kay, pou wifi, pou kouran. Moun nan rete ansanm avèk, bon m di 120 dola, li rete avèk 100 dola. Lè moun nan voye 50 dola ba w Ayiti, lè l voye 30 dola ba w, se pa fòt li. Paske fò moun nan manje. E ti kòb sa yo peye moun nan, yo peye l chak kenzèn. Pafwa, konstriksyon an pa peye le chak 15. Dèfwa l peye mwa, dèfwa l peye 22. Lè moun sa jwenn ti kòb la, e anplis sa ki pi rèd la m pa ko di w li, fòk moun nan manje le maten paske yo pa ba l manje. Gen fanm ki konn al vann nan konstriksyon sa, le maten, l al vann, yo rele sa desayuno, Ayiti yo rele l dejene, ki al vann dejene, gen moun ki konn achte pou 30 dola ameriken pa egzanp, manje sèlman. Pou nan maten. Nan aprèmidi pa ladann non, nan maten. Lè yo ba li 220 dola sa, fòk li retire 30 dola machann nan ladan l. Sa fè li rete 190 dola. Pou l peye 120 dola kay, li rete 60 dola. Si w voye 30 dola ba ou, 30 dola a, se ke li achte bagay pou l manje. Osinon, yon deodoran, yon bagay pou moun nan itilize. Ban m di nou byen, pou medam yo. Fanm yo sitou, bon, se jounen jodi a, m vin analize rezon ki fè yo di konsa lè yon moun vin Repiblik Dominikèn, li vin fè tenten. Li vin lave boutèy. Se jounen jodi a, m ap vin analize bagay yo, mwen wè rezon ki koz sa ke moun yo toujou ap di a, e li se yon reyalite. Paske, an nou pran egzanp ki klè. Fanm yo pa jwenn travay fasil. Ki travay fanm yo plis jwenn isit lan? Paske si fanm nan pa t vini sot Ayiti, li konn fè zong, li konn fè zong, li konn blo cheve, li konn fè zong pye, zong men, konn blo cheve, konn met woulo, e konn lave cheve byen, pou l jwenn yon travay nan salon. Se pikapoyo l pral travay nan pikapoyo. Nan pikapoyo, konbyen kòb yo peye moun yo? Yo peye w 700 peso. 7000 peso, dizon. 7000 peso a ki entèval, ki entèvale avèk 140 dola ameriken. 140 dola ameriken, fòk moun nan peye kay, fòk moun nan manje, e si moun nan gen moun Ayiti, fòk li voye kòb Ayiti. Yon lòt bagay ankò, si moun nan pa jwenn travay nan pikapoyo, li konn al netwaye kay moun. Paske se travay sa w gen pou fanm isit lan, pa gen lòt. Si moun nan pa t vini tou prepare.